Medam, mesye, bonjou, bonswa pou nou tout. Samdi 9 septanm 2023, nou kontan pou nou kapab ansanm avèk tout zanmi fanatik nou yo, e pou nou pataje avèw tout nouvèl, tout aktyalite, ebyen, k ap domine labil e peyi Dayiti. Tout ekip la nou deja disponib e dispoze pou nou pote pou ou nouvèl la lakay ou, kèlkeswa kote ou konekte platfòm sa a. Ebyen, nou salye ou, n ap di w mèsi dèske ou chwazi nou pou kapab enfòme w. Mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Nan mikwo a, se toujou zanmi w, sèvitè w, Mercy Dieu. Nou pote pou ou yon nouvo videyo denfòmasyon. Ebyen, bagay la konplike, medam e mesye, e nan Wanament, ou dizon, e nan kanal ke peyizan yo, e y ap konstwi, e nan zòn plèn Mayi e Bawo. Ebyen, gen yon pastè, e ki debake an chango pote materyèl, tout sa ke n ap gade la, ebyen, se yon pastè, e ki pote yo bay peyizan yo pou yo kapab konstwi pi rapid, e kanal la. E li gen blòk tou, ke li pote bay moun yo, e nou pral pèmèt ou, tande, deklarasyon l. Daprè li menm, yo pa jwenn soutyen gouvènman. Pa gen yon nèg nan gouvènman ki pote soutyen yo bay peyizan yo. Dayè, genyen Ariel Henry, e nou pral tande l, ebyen, k ap mennen konplo ansanm avèk Luis Abinader pou yo wè kòman pou yo kapab fè kanpe, pwojè sa a. E yo pa jwenn sipò lapolis, lapolis pa vini pou kapab sekirize, peyizan yo. Lapolis di yo pa jwenn lòd, nan men siperyè yo. E gen, Polifront ki ta sipoze la sou plas paske yo la pou kapab siveye fwontyè a. Yo menm yo pa mete pye yo ditou. Se sèlman kèk grenn ajan BSAP, anviwon 5, ki kanpe la ansanm avèk peyizan pou wè kòman yo kapab avanse ansanm avèk kanal la. E nou menm nou la, nou dekrete la pèmanans e n ap sipòte travay sa. Ebyen, nou la pou nou kapab enfòme tout zanmi oditè e tout fanatik nou ki aletranje, tribò e babò, ebyen, ou la avèk, platfòm Vwa Lakay pou kapab konnen tout sa k ap pase an tan reyèl sou konstriksyon kanal la. E n ap di w, peyizan yo bezwen sipò. Si w menm ou vle sipòte, peyizan yo, ou mèt antre an kontak ansanm avèk nou. E pou nou kapab wè kòman, nou, ta va fè, pwojè sa li fini. Paske yo gen, se volonte. Pa gen moun k ap touche la. Tout moun se volonte k ap ede, kontribye aske travay la fini. M ap envite nou, medam e mesye, ann nou tande pastè sa, li pa te bay non l. Ann tande kisa l gen pou l kapab di nou e kisa li pote pou peyizan yo sèt fwa si. Rezon ke nou la maten an, se ke antan ke pastè, homme de Dieu, e nou se ekonomis, nou konn sa k rele, une fois encore, ke jesyon, e ke an jeneral nou gen twòp lajan ke n ap depanse e partou dans le monde pou n achte manje, tandiske de la jiska rive anba, nou gen anviwon 4000 ekta de tè fètil ki konn fè manje, ki ka fè manyòk, ki ka fè mayi, e ke an jeneral pou yon kanal, e ke peyizan yo ap soufri, kote ke anba a se kanbran k ap leve ladan l. D'où, en d'autres termes, nou wè nesesite ke lòske Nòdès gen manje, se yon pa pou Ayiti pou n redui nan to d'imilyasyon ke n ap antre pran nan panyòl. Ceci de ce fait que kamyon sa se kamyon nou, nou mete a la dispozisyon sèvis la, nou bay blòk a la dispozisyon sèvis la, men regrè ke nou gen nan kè nou, se ke pa gen Leta. Pa gen Leta ki sipòte nan anyen, se tout peyizan Wo Maribawo, peyizan nan Gaya, tout moun sa yo se volontè yo ye ki kontribiye sa k bay siman e ot pou reyalize travay la. Sa ki fè nou pli mal la, se ke n ap peye lapolis ki se pwoteje e sèvi. Lapolis di ke Leta pa bay lòd pou l vin ede nou, pou l vin bay sekirite la. E sa nou vle ke nou revòlte. Gen yon kò de polis ke yo rele Polifront, ki se polis fwontalyè, ki ta dwe la nan fwontyè la. Polis fwontalyè vle di ke pou fwontyè la. Men gad dominiken yo la tou pre nou la. Yo menm yo pa mete pye paske ke Polifront sa yo nou denonse l, se pa pou pèp la yo ye, yo la pou veye kontrebann. Kòman w imajine w ke w rele polis fwontalyè pou se bò prizon Mòn Kasa nèg yo kanpe, ap nwi moun, sezi moto moun, kanpe machin pou asirans, se ke Polifront yo, nèg yo pa t la pou fwontyè a, men nèg yo la pou sezi moto ki pa gen papye, pou kanpe machin ki pa gen asirans, ou konprann sa m di w la, pou yo jwenn ti tchotcho yo, men nèg yo pa la pou travay. An dote tèm ke nou ap lanse ke a tout òganizasyon popilè ki nan peyi a, Jodi a, pa konte sou lidè politik k ap al fè yo fè tenten. Men ann nou mete tèt ansanm pou nou rekòmanse nan konbit. Nan konbit tèt ansanm nan, n ap reyisi. Paske tout tan òganizasyon yo fè nan chita ap tann lidè politik k ap ba yo manti, si nou te mete tèt nou ansanm konsa, nou t ap fè de gran choz. Vous vous imaginez que konfli ki gen la a, Dominiken yo gen 11 priz sou kanal la, nou se premye ke nou genyen l, yo panse ke nou ka kanpe l. E yo reyini avèk Ariel pou Ariel kanpe l. Ariel ap fè blòf, li di ke l ap al pran Jean Nat pou l lage l nan larivyè Kanari pou nou, se blòf li ye. Sof ke nou di ke pa gen kenn otorite k ap al pran chans pou vin la pou vin di pou kanpe kanal la. Èske n ap dakò pèp la? Mande pèp la. Èske n ap dakò? Èske n ap dakò? Pèp la di yo p ap dakò, yo p ap janm dakò. E sa, se yon egzanp de inite ke nou kapab fè une fois encore pou nou avanse vè lavan. Nou fè yon apèl kounye a la a enjenyè ki kalifye une fois encore ke nan domèn pon, nan domèn dlo, paske pou konpwèt la nan dlo a, nou bezwen dot enjenyè kalifye pou ke une fois encore bagay la kapab fèt an bòn e di fòm. Pa gen kanpe, n ap kontinye kotize pou nou mete tèt ansanm pou ke nan 1 an, m pral di w byen, wè, m wè w vin la, voye, fon ti voye kamera isi. Nan 1 an lè w retounen la, fò w jwenn la vèt. E fò w desann anba plèn Maribawo, fò w jwenn li vèt. Paske travay sa pa gen kanpe ladan l, e l ap li pwodiktiv pou tout peyi a, e nou konseye nan tout lòt depatman yo ke moun yo kapab fè sa ankò pou ke nou kapab sove peyi a. Ka, se yon krim li ye lè yon peyi ap depanse nan achte manje. Sa rele consommation de première, bien de première nécessité. Kon w fin depanse dè milyon de dola achte diri, lè w fini w al nan kay yon pòt, w al lage l atè. E dezyèmman, nou vle lanse yon alèt pou pèp la konnen ke gouvènman an pa janm avèk pèp la. Yon minis de lagrikilti, se yon blan li ye, k ap travay pou kraze jaden nou, pou diri bon gou antre, pou diri boul antre. Paske depi nou fè diri, sa p ap janm antre. Gad sa nèg yo fè Latibonit. Gang k ap devaste Latibonit yo, se pou pa gen diri wi. Lè pa gen diri, enben nèg k ap fè diri yo, y ap voye plis diri vann ann Ayiti. Nou dwe louvri bouch nou pou n konnen ke pèp la, pou nou pa kite pèsòn moun mete nou fas a fas pou yonn ap manje lòt. Ki enterè nou gen la pou yonn ap manje lòt? Èske nou gen enterè sa? Non! Nou pa gen enterè pou yonn ap manje lòt. An nou ini nou, paske yo mete nou nan diskisyon pou ke nou pa janm gen lapè, pou ke nou pa janm ka pwodui. E se sa yo fè Latibonit ki pa ka pwodui diri ankò. Men Nòdès, sa p ap pase konsa. Nòdès, n ap retounen pwodui diri e ankò pou de bon. Si se pou mwen, yo te mèt te bloke l nèt. Dayè, se yo ki gen a pèdi. Chak lendi, se dè milya de peso ke n ap pote ale. Se paske Dominiken yo frekan. Yo fè lajan sou Ayisyen nan tout kondisyon. Lè vini y ap imilye nou ankò. Men sa nou fè la, se yon mak ke nou kapab fè de grandes choses. Sof ke si tout Ayisyen te gen konsyans, pandan yo pa ka kenbe, yo mande pou louvri l, nou ta dwe kanpe, nou di nou pa prale. Ou konprann sa m di w? Nou ta dwe kanpe, nou di nou pa prale pou montre ke nou gen wont nou menm. Ou konprann sa m di w? Paske yo gen plis a pèdi pase nou. Se yo k fè kòb sou nou. Nou se lajan n al pote ale bay yo. Ak fòs kouraj nou n al pote ale, nou deside pou nou kenbe lajan nou lakay nou. Nou deside pou nou mete fòs kouraj nou nan tè lakay nou. Enjenyè agwonòm yo, nèg yo di w se pou biwo yo ye. Sa vle di ke se yo, enjenyè agwonòm yo, yo pa nan plas yo, y ap tann ONG. Ò, ONG a, lè ONG a bay yon plan de rebwazman, se yon rebwazman pou seche tè a wi. Gade lila, lila fin avèk tè nou. Gade yon bwa yo plante pou fè chabon. Sa vle di ke si agwonòm yo te ayisyen, lè yon entènasyonal di l ap ba w yon pwojè pou w kapab antre, kòman yo rele bwa ki fè chabon an, bwa yo? Bwa blan. Bwa sa se detwi, detwi, detwi peyi a, kaliptis. Omwen, n ap fè yon rebwazman avèk dèzab fritye, avèk mango, avèk la veritab, ou konprann mwen, avèk kafe, se sa, avèk labapen, n ap fè, avèk kakawo, n ap fè yon rebwazman avèk sa yo. Agwonòm nan se milyon li fè. Lè l fin al etidye an tèm de ke li bezwen yon ONG pou ke vin fè l kraze peyi a plis, men yo pa travay nan favè peyi a. Kòman w vle? Valè konbyen agwonòm ke lekòl agwonomi an ap bay, inivèsite agwonomi an bay, kote yo? Yo pa la. Rarman wi, gade la, èske gon agwonòm la? Èske agwonòm la? Èske agwonòm la? Se ke yo pa la pou peyi a, men yo la pou kapab yon fwa ankò ke itilize blan. Se sa y ap fè nan Lagrandans. Yo bezwen kraze yanm Grandans lan, yo mete yon pwojè ki pa gen kenn anyen a wè pou yo elimine l. Menm jan ke yo te elimine kochon nou yo, yo elimine zoranj nou. Gad Savanolèt, kòman Savanolèt te konn fè zoranj. Konbyen moun ki te konn sa? Sitwon, yo elimine yo. An jeneral, pèp la, ban m di nou byen, travay ki kòmanse la, nou p ap kanpe. N ap achte dè dwòn tou pou nou veye. N ap achte dè dwòn pou nou veye e pou nou ranfòse sekirite a. Paske lè n fin mete dlo, y ap al lage pwazon sou diri a, nou kwè sa. Batay la, batay la p ap fini, n ap ale jiskobou. Mwen menm pèsonèlman, m ap bay 2 dwòn, m ap fè kado 2 dwòn. M ap fè kado 2 dwòn pou nou veye jaden yo, paske pa gen dòmi, pa gen kanpe, fèm o pòs.